Bienvenue sur yon nouvo video. Jodi a nou pral prepare yon shampoo ou menm ki gen bò tèt kale, ki gen alopesi, ki bezwen grandi cheve w. Ebyen m ap di w bienvenue sou chanèl la, abòne, ret gad video a jiska la fen. M ap toujou di nou e pou nou toujou chonje pou nou like video a, lè nou fè sa n ap ede m anpil e konsa YouTube ap rekòmande video a. Ok, non pa m se Ange Nada Vilma. Kounye a nou wè pou nou prepare shampoo sa n ap bezwen de engredyan, n ap itilize zonyon ansanm avè jenjanm. Nou wè mwen pa itilize anpil, kantite w ap itilize a ap depan kantite shampoo ke w ap prepare, ok? Si w p ap prepare anpil shampoo pou anpil tan, ebyen m ap di w pa bezwen itilize anpil engredyan, paske nou konnen ni jenjanm nan, ni zonyon an se de engredyan ki fò anpil, ok? Sa ke m ap fè, m ap graje zonyon an, m ap graje l nan bò kote ki pi gwo nan graj la. Si w bezwen graje l nan pati ki pi piti a, ou kapab fè l, ou p ap gen okenn pwoblèm, ok? M ap graje l byen graje tout ti moso yo. M ap graje l. Apre sa, lè m fin graje l, m ap graje jenjanm nan. Ou menm ki poko swiv videyo challenge extra pous la, ebyen m ap di w konsa, sa se youn nan videyo challenge extra pous la, ok? Ou menm ki nan challenge nan, m ap di w konsa, prepare ti shampoo sa k ap ede w anpil pou w pouse cheve, ok? Paske chonje ke mwen te di nou challenge sa, se ansanm avè jenjanm, ansanm avè zonyon ke n ap grandi cheve nou, ou menm ki bezwen debloke pous cheve w, ki bezwen pou cheve w pouse, pou cheve w long, cheve w an sante, ebyen m ap di w swiv challenge extra pous la, paske vrèman vre challenge sa ap ede w anpil. E si w poko kòmanse, li pa twò ta, ou kapab kòmanse, ok? Pou kòmanse challenge nan, kisa w bezwen fè? Premye bagay ke w bezwen fè, abòne sou chanèl la, apre sa, aktive ti klòch notifikasyon pou chak lè m lage yon videyo pou w kapab toujou gade videyo a, ok? Se sa ke m ap di nou, apre sa m ap toujou di nou ede m pataje videyo a, toujou kite yon kòmantè pou YouTube kapab rekòmande l, paske lè nou pa kòmante videyo a, oubyen nou pa pataje l, sa fè li pran anpil tan oubyen YouTube pa rekòmande l avè lòt moun. E konsa tou ou menm si w bezwen bò tèt ou grandi, m ap di w abòne. E konsa tou si w ta bezwen achte lwil ou gen bò tèt kale ou bezwen pou cheve w grandi, ebyen m ap di w kite yon kòmantè, nou vann lwil ou menm ki bezwen pou cheve w grandi, ebyen nou gen bon jan de ti lwil pou vann pou bò tèt kale, ok? Apre sa, kounye la, kisa nou pral fè pandan ke nou fin graje jenjanm nan ansanm avè zonyon an? Kounye la, lòt engredyen nou bezwen, nou bezwen yon shampoo. M ap di w lè w ap itilize shampoo, pa itilize shampoo ki gen anpil bagay chimi. Itilize yon shampoo plizoumwen ki lejè, ki pa gen anpil engredyen, tankou gon seri de shampoo ki gen anpil anpil pwodui chimik, li twò fò. Tankou shampoo sa ke m ap itilize la a, se yon shampoo ki rele Crece Pelo. Sa tankou se yon shampoo li fèt avè baz de bagay natirèl. Ok? Li pa yon shampoo tankou ki plen anpil bagay chimik, tankou jan gen anpil shampoo, ok? Kounye la, kisa ke m ap fè? Anvan ke mwen ajoute engredyan, mwen mete yon ti shampoo anba, ok, pou engredyan yo pa kole, pou lè m ap souke l, pou l kapab souke pi fasil. Kounye la, m ap ajoute engredyan, ok? Lè m fin mete tout bagay sa yo nan boutèy la, kounye la, w ap kontinye pou vide shampoo, ok? Se konsa ke pou fè, nou wè jan ke mwen fè pwosesis la, se yon bagay ki byen fasil, ok? Kounye la, m ap di ou menm ki bezwen pou cheve w grandi, ok? Si w poko abòne sou chanèl la, kisa w ap tann? Ou poko abòne. Kounye la, m ap kontinye vide shampoo a nan boutèy la. Kisa w ap tann ou poko abòne? Mwen wè nou pa kòmante videyo yo, ok? Ou menm si w nan challenge nan, si w ta bezwen kòmanse, kite yon ti kòmantè pou nou, ok? Si w konn itilize shampoo sa, si w konn jwenn rezilta, kite yon ti kòmantè pou nou. Lè w fè sa, w ap ede nou. E konsa tou YouTube ap rekòmande videyo a, ok? Apre sa, m ap di w, ou menm ki bezwen achte lwil pou grandi cheve w, kite yon kòmantè, ok? N ap kite nimewo telefòn nan bwat deskripsyon videyo a, ok? Nan bwat kote gen bwat enfòmasyon an, n ap kite nimewo a la pou w kapab rele nou, ok? Si w Santo Domingo, pou w kapab achte pwodui nou genyen pou vann, ok? Ou menm ki bezwen pou cheve w grandi, ou bezwen cheve w pouse tankou gen bò tèt kale, pou alonj, pou grèf, ebyen m ap di w konsa, kontinye challenge extra pous sa, ok? Kontinye challenge nan. E si w poko prepare lwil la, m ap di w eseye prepare l. E konsa tou, si w pa gen lwil pou prepare lwil la, m ap di w konsa. Pou zonyon ansanm avè jenjanm nan, li trè fasil. Ou pa bezwen prepare lwil, ou ka fè yon losyon, ou graje yon ti moso jenjanm, yon ti moso zonyon, ok? Ou. ou pire l, ou pran dlo jenjanm nan, dlo zonyon an, ou pase l kote w wè cheve a pa grandi. Ou pase l nan tout tèt ou si w bezwen pou cheve w grandi, ok. Ou kite l fè pou yon pi piti inèdtan nan tèt ou, apre sa ou lave l, ok. Sa, w ap grandi cheve w san restriksyon e ou pa bezwen anpil bagay pou grandi cheve w. Se yon challenge extra pou se yon challenge ke n ap fè, ok. Pandan ke mwen fin mete l nan boutèy la la, mwen kite l fè 10 jou, ok. Kounye la, mwen retounen avè l, ok. Mwen te kite l fè 10 jou. Men si w kite l fè 3 a 5 jou l ap bon, ok. Mwen te kite l fè tout jou sa yo, se paske mwen pa t gentan bezwen l pou m te itilize l. Men pandan ke mwen te prepare l, mwen te toujou kontinye ap mete lwil. Gen 2 lwil ke mwen prepare deja, ansanm avè yon trètman, ok. Sa se lwil la sa. Kounye la, ou menm ki pa bezwen pou pay rete nan tèt ou, pou pa fè cheve w lèd tankou lè w fin lave cheve w, kisa ke w ap fè? W ap bezwen yon ti twal oubyen yon ti bone, nenpòt bagay pou kapab koule l, ok? Kounye la, n ap vide chanpou a pou nou kapab koule l, pou l pa kite pay nan cheve nou lè nou pral lave tèt nou, ok? Mwen ap koule l, byen koule, ok? Pou l pa kite pay. E konsa tou, m ap di w konsa, Chanpou zonyon an avè jenjanm nan gen anpil benefis. Kisa ke l ap fè? Ou menm ki gen yon cheve ki fen, ki pa grandi, k ap kase, ki maltrete, l ap ede w anpil. E konsa tou jenjanm nan, si w gen anpil kap, l ap ede w netwaye po tèt ou. Ok, konsa tou l ap estimoule pous cheve w. Jenjanm nan ansanm avè zonyon an, de konbinasyon sa yo, se yon konbinasyon ki ekselan, ok, pou grandi cheve w, pou fè cheve w pouse, ok. Si w gen cheve w ki fen anpil, ou wè ki pa janm grandi, ki toujou pay, toujou lèd, prepare chanpou sa, apre sa prepare lòt lwil ke nou genyen sou chanèl de videyo ekstra pous yo pou kapab grandi cheve w. Paske vrèman vre, ou pral kòmanse wè rezilta. Ok, e pou sa mwen fè challenge sa pou 3 mwa, pou kapab wè bon rezilta. Si w gen bò tèt kale, ou gentan kòmanse ap aplike lwil la, aplike ti losyon jenjanm avè zonyon an. Ok, prepare chanpou a, prepare trètman. Franchman vre, gade, ou pral jwenn anpil de rezilta, ok? E konsa tou li trè fasil. Ou pa ka prepare lwil la, ou pa ka prepare chanpou a, ebyen prepare losyon an, graje ni jenjanm nan, ni zonyon ansanm, apre sa pase l nan tout tèt ou, oubyen si ou bezwen pase l senpman devan tèt ou kote ou wè cheve yo pa grandi, ebyen fè l. Paske vrèman vre w ap jwenn bon jan rezilta, ok? Kounye la mwen fin pase l, ok, nou wè sa se pay jenjanm ansanm avè zonyon an. Kisa ke m pral fè? Kounye la m ap vide l nan yon boutèy, ok? Anvan mwen vide l nan menm boutèy kote mwen te prepare l la. Anvan ke mwen vide l, mwen te rense boutèy la, apre sa mwen te retire pay nou wè ki te rete kole ladan, ok? Paske nou konnen graje m te graje engredyan yo, li te gen pay ki te kole nan bò boutèy la, ok? Kounye la, apre sa mwen rense boutèy la, mwen retire tout pay yo, apre sa mwen retounen, mwen vide chanpou a ladan, ok? M ap di w chanpou sa, ou pa bezwen mete l nan friz, li p ap gate. Senpman mete l yon kote li p ap pran chalè, ok? Yon kote ke li p ap pran chalè, li p ap gate. Si w vle mete l nan friz, ou kapab mete l nan friz, men li p ap gate. E si w bezwen pou w konsève l pou plis tan, kisa ke w ap fè? Pandan ke ou fin koule l la, w ap pran yon ponyen jiwòf, ok, oubyen yon kiyè jiwòf, ou mete ladan. Jiwòf la se yon konsèvatè natirèl li ye, li p ap pèmi pou l gate, ok. Men m ap di w li p ap gate, mete l yon kote ki pa gen limyè, yon kote ki pa gen chalè, apre sa pa gen okenn pwoblèm, ok. Kijan w pral itilize chanpou sa? Chanpou sa w ap itilize l pou lave cheve w nòmalman jan ke w konn itilize lòt chanpou, ok. Se li menm pou w itilize nan challenge extra pousse la pou kapab lave cheve w. Ou menm ki gen bò tèt kale ki bezwen pou cheve w grandi, ou bezwen gen cheve an sante, cheve long, ou gen cheve pay, cheve fen k ap kase, ebyen mwen rekòmande w ti chanpou sa, ou p ap regrèt.